Ladies and gentlemen, are you ready for the second part of the competition? So, get ready! Elysée Fondation ap anonse ak tout patisipan ki te patisipe nan konkou patrimwàn lakay yo, espesyalman sa k te kalifye pou dezyèm pati yo, apati de 5 pou rive 28 septanm, se pral dewoulman dezyèm pati konkou a. Elysée Fondation koube l byen ba devan tout patisipan pou l te ka mande padon pou reta. Nou mize nan wout se vre, men se pou nou te ka pote bon nouvèl. Elysée Fondation ap toujou kenbe menm prensip pandan l pral ogmante kèk prensip ki pral fè nou bay yon travay pi pwòp. Tankou kalite imaj videyo nou yo, fòm n ap prezante imaj patrimwàn yo. Li enpòtan pou nou ta fè prezantasyon patrimwàn yo sou yon sèl patrimwàn. Evite meli melo. Nan ki lang w ap chwazi prezante patrimwàn pa w la? Paske eksplikasyon yo sipoze klè pou tout moun kapab konprann. Pou m fini, pa janm bliye hashtag Elysée Fondation. Paske Elysée Fondation se pou mwen, se pou ou, se pou li, se pou nou tout. Ann sipòte l. Ann al chache patrimwàn nou yo pote vini.